Ariel Henry pa bèl makret, moun ap goumen pou gaz, ou pa ka jwenn kòb moun ameriken, nèg yo pa menm jere dosye sa yo. Kounye a ki dosye Ariel Henry ap jere, dosye Rèn Elizabeth. E dosye mwen kap kraze peyi a la se Rèn Elizabeth ki mouri m wè tout moun se tout ayisyen sou moun anpil sa n konn de Rèn Elizabeth m wè nou tout ap poste se la m di n ayisyen sou moun anpil pou pwoblèm peyi sa gen kounye a la se Rèn Elizabeth nou tout ap poste kote n konnen kote n konnen kounye a la menm vye Ariel kòmsi menm vye Ariel Henry tou Pou yon peyi fini nan eta sa, pou sajès nèt ale ouvè kòw kale kòw. Antouka pou Ariel Henry nan yon avyon, kounye a pou nèg mete yon vye tenis sal bò tèt Ariel Henry. Mwen se, bon mwen menm lè map vwayaje m pa konsa non mesye. Premye minis yon peyi ap vwayaje nan eta sal konsa. Kounye a pou yon vakabon mete pyel anlè bò tèt Ariel Henry. Bon mwen menm Jimmy Danger lè map vwayaje m pa dakò. On di m pa dakò non. M gon vye jet la m bay kòb sou li la nèg yo poko voyel mwen la men ou konnen m gen elikoptè m e pa tout kote ou konn sa m di w men e pa tout kote m t bague avèk elikoptè a m se grenn nèg kap fè cho k gen elikoptè lakay mwen m se grenn nèg kap fè cho la m gen elikoptè m sou tèt kay mwen m pa ou konnen e pa tout kote m ale men jet prive a la m prèske pran mnje la m pa nan moute ti avyon kole grenn a ti vagabon isi m pa konn tout moun gen poud nan pòch yo e tout moun rayi mwen ou konn sa m di w mwen m pa moute avyon m pa kole ba moun menm elikoptè m de sekirite m epi m fini. Konsa m pral fèl la, jet privé m nan la, pou m fè bagay yo. Pase jan m wè Ariel Henry ap vwayaje sal konsa nan figi moun, e li pa kale tèt li, misye sal anpil, premye minis yon peyi, premye minis misye, m pa konn sa misye ye, prezidan, kisa misye ye, prezidan oubyen premye, kisa misye ye? Fè m konnen kisa misye ye nan, m pa konnen, m pa konn kisa misye ye frè m. Fè m konnen si se premye minis, kisa misye ye. Pase ou pa ka pou yon nèg w ap vwayaje pou ap mete yon vye tenis sal bò tèt ou. Ah m tande pa gen son, moun sa telefòn ou pa gen? Moun kap di pa gen son. Kèk vye ZTE ou gen nan menw kounye a w vin plenyen la pa gen son. Depi w wè sa la, depi w wè sa la, on vye ZTE ou gen nan menw depi wap plenyen pa gen son, pa gen son. Tout moun ap enjoy yo la ou menm pa gen son. Achte yon bon telefòn, ann ranse, oubyen m voye sa pou ou. M voye sa fè w kado. M fèk pran sa la, m pa menm bezwen l menm. M ap voye l fè w kado. A w ranse twòp la, o pa gen son. M ap voye sa fè w kado, paske m pa benyen sa menm. M pral pran lòt la la, paske m pa benyen sa. Trè enpòtan rapid. Antouka, Rèn Elizabèt mouri, m wè tout Ayisyen, tan Ayisyen sou moun. Kounye a w wè tout Ayisyen fin, kiyès m wè ki te mouri la? Yon gwo tanbourinè te mouri. M pa jwenn deposte l, m pa jwenn defè anyen. Hein lè gwo atis ayisyen yo mouri nou pa janm poste yo, rèn Elizabeth mouri m wè nou tout sou moun ap poste ap ranse nan figi moun. Te mele bounda m rèn Elizabeth mouri. M ka mouri demen la e mele m. Sajès nan tale ouvè kò w kale kò w. Ou lwil, m pap ba w manti ou lwil. Hein non peyi, non peyi konsa, Ariel Henry pa bèl pa krèt, moun ap goumen pou gaz, ou pa ka jwenn kòb moun ameriken, nèg yo pa menm jere dosye sa yo. Kounye a ki dosye Ariel Henry ap jere, dosye Rèn Elizabeth. Dosye Rèn Elizabeth, Ariel Henry ap fè gwo twit ap ranse nan figi moun. Pandan yon pèp grangou, gaz moun pa jwenn gaz, moun ap goumen pou gaz, Ariel Henry ap ranse nan figi moun. Ou pa ta vin Kebèk m bat ou. Ou pa ta fè kòmsi mete pye w Kebèk. M bat ou tankou vòlè. Ou pa ka fin yon peyi konsa monchè. Lage pye w Kebèk la m kwaze w m bat ou depi nan èpòt la m fè arete w. M fè sekirite m yo arete w. Tande m tande n chèf mwen e pou Ayiti mwen. E la rapid se sot nan dosye la, tonbe nan dosye la. E nou konnen dosye Ariel Henry a m kite l pou Oyè Cho. Ay dosye Oyè Cho li. Antouka nou wè dosye k ap mache, dosye k ap mennen, e dosye k ap bat moun la, se baz tèt kana, e baz tèt kana, se yo k ap mennen lakou Sendomeng. E baz tèt kana sa, m pa t ap pale sou yo non, baz tèt kana sa, e nou wè Kelly, Nou kounya nou wè Kelly antre nan baz e lòt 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 antouka avan m antre nan baz la banm pran dosye banm pran dosye sa pito sa trè enpòtan e m wè yon video Djouly Djouly di l t al lekòl li fè sizyèm setyèm bagay sa. Ayayay se. Antouka, n ap gad Djoulie, trè, Djoulie ap pale. Djoulie di l t al lekòl, wi. Djoulie di l t al, bon, Djoulie, nan eta w ye la, Djoulie. Menm jaden m pa, menm jaden, non. Menm jaden w pa fè, non, Djoulie. Menm jaden. Menm jaden Djoulie pa ba nou non. Menm jaden Djoulie pa remèt nou non. Kounye a Djoulie di li wi li t al lekòl, li sesi sela, on pakèt bagay, e pa fòt li. Antouka, Clifford Joseph. Ayayay, ayayay, non e vre wi. M ta fout tiye tèt mwen wi. Antouka m poko ap fè sa. E la, ban m fè de kout koze. M pa prese, ban m wè kilè li la. Ah, 10, m pa prese. La m lakay mwen, m pa prese. La m lakay mwen, m pa prese menm. Ay, dosye Djoulie sa, e pa dosye ou ka pran konsa, ou kouri avè l. E pa dosye ou ka pran lò, blip, ou kouri. Se yon dosye pou pran tan w ladan l, pou w ap gade Djoulie k ap pale. Ayayay, ban m fè de kout koze. Ok, la m fè de kout koze trè enpòtan. Tankou dosye Djoulie a, tankou dosye Djoulie a la, lè a jèn anpil monchè Cliff monchè. La m di w, m di w m pa prese jodi a la, la m ap rilaks mwen avè nou jodi a la. Antouka, dosye Djoulie a, e pa dosye kòmsi pou moun ap jwe avè l, pou moun ap ri. Non, e pa ri m ta ri non. Men pa gen rezon pou l fè videyo la. Djoulie pwouve li pa bon, menm non l li pa ka ekri. Pa gen rezon la pou Djoulie nan fè videyo, ap ranse o wi l te lekòl, bagay sa yo, sesi sela. Okap Valide resi gen entènèt. Antouka podyab, yo resi mete yon ti digout entènèt pou li. Okap Valide resi moute la, yo ba l yon ti gout entènèt. E pitit gason m, resi afè w pa bon, rele Roxa, di Roxa ou konnen m pa gen minit. M ka mete yon 300 dola minit pou ou. M ka fè sa pou nou. Rele m si w pa gen anyen, rele Rockstar. Di Rockstar ou konnen m bezwen minit, m ba yon 300 dola minit pou ou, pou w gaspiye, ba moun bò lakay ou, relax. Antouka la rapid, e pa gen kanpe isi a la, e dosye Djoulie a la, Djoulie deklare, Djoulie di l al lekòl Karebòk. Lè w ap gade Djoulie k ap pale k di w l t al lekòl la la, antouka, kounye a, si w gade yon ti malis la, ou di Djoulie li ladan l, li p ap ka li ladan l non. Bon, ou ta al yon vye ti malis la, ou di Djoulie li ladan l la. Djoulie ap wè nwa wi. Si w kòmsi, si w leve Djoulie nan dòmi, ou di Djoulie ekri non l, li p ap ka ekri non l non. L ap wè nwa wi. Kounye a vye Djoulie tèt anba pa e baz tèt kana, pa pè pa krent ap ranse nan figi moun, o wi l t al lekòl, o wi se sesi sela, o wi kounye a Djoulie di e maji w te fè de. Djoulie di e maji yo te fè dèyè l wi k fè l pa janm ka pase lekòl, o son nèg bò lakay li k te pran l yo fè kadejak sou li, e sa k fè l pa t ka aprann lekòl byen. Mesye, bon mesye, bon mesye ki ki mezanmi ki koze sa? Mesye m ap gade Djoulie la. Djoulie bon mekòp. Mesye, e la fin du monde wi mesye. M ap gade Djoulie la, yon foto la ki tout kote la, an bon mekòp. A vre di, si Djoulie an Ayiti la, yo bat Djoulie pou lougawou wi. Modèl, kòmsi jan Djoulie ye la, si Djoulie Ayiti la, e pou lougawou yo pran l yo bat li wi. Pou yon jèn fanm konsa, pou pran tan w, pou pran san w kounye a pou ap fè mekòp, pou e konsa mekòp la soti. Nou panse se blag? Si Djoulie Ayiti, yo bat li kòm lougawou chak jou nan zòn nan. Bon, si l fè minwi menm yo Bon, si ton sa gen malè minwi yo kwaze l la, yo tiye l wi. Antouka, imajine w kounya la, w ap fè krèy a Djoulie, ou ta jwenn kounya la Gabicho ta nan krèy sa. Hein, ou ta fè yon krèy a Djoulie la, kounya la, ou envite Gabicho. Kounya medam sa yo leve la, yo poko lave zye yo. Mesye, imajine w, pou konn lè fanm ou bèl, e lè l penyen chou wi. E lè fanm ou penyen chou pou konn si fanm ou bèl wi. Aprè lè fanm ou leve nan dòmi wi. Kounye a imajine la kounye a pou Djoulie leve dèyè do la sanl poko bwose bouch li, sanl poko fè anyen. Kounye a imajine w gen Gabicho nan krèy, Gabicho Djoulie. Kounye a ou nan mitan medam sa yo kounye a la, ou anba kleren w. Lè w leve papa. Ou ka bat 2 medam sa yo wi, nan krèy, Djoulie avèk Gaby. Lè w leve w ap gad medam sa yo la, yo poko lave zye yo, yo poko fè mekòp, zye yo gen kaka ladann. Kounye a la w ap gad medam sa ah! Kite plimen towo a la, paske m pa ka pale la, m pa voye lafimen. E la rapid, e dosye k vin jwenn nou la, la dosye k vin jwenn nou la, se baz tèt kana ki nan kont. E baz, m te di nou sa, baz Julia rele baz tèt kana. M te di nou sa nou panse se blag. Bon kounya la m ap gade Widiana menm. Èske Widiana pa gen fanmi? Hein? E jan m ap gad bagay la la. Èske Widiana pa gen fanmi? Kounya pou Widiana kite on vye, on vye, on vye fatra k rele Kelly. Ki t ap pase grès machin, grès, lwil machin sou li, sou lestomak li fole 6 pak. Kounya la pou Widiana pran lòt menm, on lòt, kòmsi on lòt enpav ankò, menm bagay la ankò. M ta renmen konnen Widiana, bon, gen dwa son mal yo fè l tou, paske yo di m li te vòlè Jeremi. Alò se kòmsi son mal yo fè w, tande byen, ou kite on kòmsi, ou kite on nèg ki pa ka regle anyen pou ou. Kounya la ou pran lòt ata gaz menm jan ankò. Kounya la ou pran menm bagay yo la. Kounya se fè lanmou sou Instagram, kounya son lanmou TikTok, son lanmou Instagram. Kounya tout moun la se, kounya la se kòmsi si m pa, kòmsi si m pa afiche madanm mwen sou TikTok oubyen sou Instagram m pa gen fanm. Sa vle di kounya e konsa l ye la. Kounya la, lè w gade, kounya la, lè w gade towo sa la, k ap bo. Mil moun kanpe flat, men pa bezwen tout moun sa yo non mwen. Pa bezwen tout moun sa yo non, relax, m ap relax mwen. Kounya la, lè w gade Widiana ki pran towo sa la. E menm jan ak Kelly. E klè wi, menm jan ak Kelly. Kelly, Kelly, ki yon vòlè a rele a. Kounya Kelly ap chante tou wi. Kounya mwen.